Ann fè yon ti pale, bon, bòdè, m te fè nou talè a, k ap fè yon ti pale de ou menm ki pral fè yon gwo eksperyans, ki pral gen pou jwe an Espay. Petèt Ti Joseny pral gen yon gwo jwè foutbòl la, ki pral jwe an Espay, e depi w tande an Espay la, se talè yo pral seleksyone w pami jwè ki pral gen pou jwe la e nan seleksyon an. Donk, Aino, èske sa se rèv ou jwe nan seleksyon ayisyèn nan? Byen si, sa se rèv mwen depi m piti. Ok, Ayiti ap jwe fas Mawòk, an efè, ki enpresyon w gen de match sa a? Bon, n ap swete bay gòl, bay ekip Mawòk lan gòl, n ap swete ke apre 50 an san n pa jwenn mondyal la, e bon, m ta swete omwen bat yon match oubyen make yon gòl. Trè byen. Bon bagay. Eksperyans ou an Espay, èske ou ka fè yon ti pale m de sa, kòman ou ta pral jwenn opòtinite pou rantre an Espay, swa pou al fè petèt staj avèk yon ekip an Espay? Fè yon ti pale m de eksperyans sa a. Bon, objektif lan se te pou jwe kòmsi wo nivo dirèkteman, men sa pa t rive kòmsi posib paske 1, fòk ou gen kontak, 2, fòk foutbòl ou kont. E m p ap ba w manti, kòmsi yon jwè, lè l sot Ayiti dirèkteman, li trè difisil pou l tou gen nivo ewopeyèn nan. Sitou an Espay ki se youn nan tankou peyi ki pi konpetitif nan mond lan. So, m te fè yon tan, yon 6 mwa san m pa ka jwenn klèb. Apre sa, m vin ap jwe nan yon ti match la, nan katye yo, epi gen yon nèg ki vin pale avè m la, misye di, a, m wè w konn jwe, bagay, m ap fè w jwenn yon ekip. Epi, lè sa a, misye mete m nan ekip, m fè 3 semèn. M prèske panse m p ap bon. M fè 3 semèn, m ap fè staj, epi sou twazyèm semèn nan, e kotch la di m, enben, oke, n ap pran w. Kounye a, yo fè m pale avèk paran m yo, yo pran kontak mwen, epi mwen kòmanse siyen papye, epi y al pale avèk federasyon ayisyèn nan. Trè byen. Èske pou kounye a, e jodi a nou wè w t ap antrene sou Pak Sent Terèz la, èske sa ta vle di ou deja fè kèk ti preparasyon avan ou rantre nan Espay? Byen si, se sa m ap fè egzakteman. Mwen nan Vyolèt la, m ap prepare presezon m nan. Presezon an Espay la ap kòmanse an out. So, la nou nan 20 konbyen jwè yo, m ta sipoze pare pou out la. Kòman dosye lekòl la ye? Èske, bon, m pa konn si w fini deja, èske w tèmine? Kòman dosye lekòl la ye pou Espay? M ap etidye an Espay nan moman la e bon, m ap frape, m sou dezyèm ane m. Dezyèm ane nan kisa petèt? Nan etid e inivèsite. Kisa petèt w ap aprann? Piblik la ap mande m sa kanmenm. E biznis entènasyonal. Bon bagay, bon bagay. One love.